moun kòb ki antre la. Oh. Vin non. Bòs la rele w. E vini ou kale je w nan je m nan yo rele w. Desann. Sa w gen pou di m? Enben, ou pa fè nouvèl. Monchè, ou pa tande, ou pa konnen, ou pa konnen. Ou pa konnen nou? Wi. La sè sale kite w. Ou pa konnen mwen ki ekri pou Fantom, ekri mizik. Ou pa janm konnen mizik a se fi an e mwen ki te ekri l? Fantom ki Fantom? Fantom, Fantom, papa rap la. Pi gwo atis Ayiti an. Nou serye? Oh oh, wè mizik li te fè, mizik bagay la lè l te fè l la e mwen menm ki ekri l. M gen dwa pa ka chante. Lè fini, e djòb l ap jwenn yo. Tout kontra yo, pa nou menm ki ba li. Biznis yo nèt e nou menm. Èske nou serye nan sa n ap di a? Oh oh, kòman nou pa serye a? Pa kòmanse renmen avè m, ban m prèv kounye a la. Misye ka di l, misye bon, misye, ou pa vini ou pa salye nou? Wi, wi, wi. Monchè, oh. Nou pa bay manti. M pa twò konprann, m wè misye a ap. Eh, ou pa sonje mizik aprè Fantom te di sa l te di? Sa k pa touye m rann mwen kò eklate. Oh, e mwen menm, pataje record. Eh, oh, oh, Tout machin nan nou menm k achte machin nan. Èske nou ki manager tout bon? Oh, bon e nou k achte machin pou li. Tout patou tande yo ap di nan mizik, kite yo travay li. Nou tou lè de, nou tou lè de. Tou lè de, tou lè de. A vle di nou se biznisman ki fonksyone ansanm. Ebyen, ak kiyès pou m poste la menm? Nou tou lè de. Oh, mesye, ou pa konn gou bouch ou, mwen pi bo gason ke misye, mwen pou pran, oh, oh. Kilè n ap fè mwa a Fantom? Kilè? Oh, oh. Kòman ou pran? Kòman de? Kot linyon fè la fòs ou menm? Anben, w ap avè l anvan aprè w avè l. Eh, ok, m pa gen pwoblèm. E m wè misye ap touye je sou mwen, sa sa vle di? E afè. Eh, ah, monchè, m pa kwè w vin fè w kaka la konsa, oh. A vle di l ap touye je w ba ou paske l renmen w tou, men nou menm e nou menm ki biznisman nan. Mezanmi. Si w bezwen w a Fantom e pa nou pou pase. Kilè w ap fè mwa a Fantom? Fantom e mwen menm ki pran m tankou Jezi Kris. W a tande Jezi dwe di konsa pou wè pa pou wè papa fò jwenn ak pitit la avan. Ok, Sa e son m mete pou li menm. Wi, alo. Ah, ok, ok, ok. Eh, nou gentan tcheke djòb la. Ekri yon lòt mizik li di? Wi. Ah, monchè, men nou fik ba w yon lòt mizik la, monchè. Oh, oh. Wi, oh. Wè sa m t ap di w la? Non, n ap gentan tcheke lòt, n ap gentan jere lòt. Fò w enjoy ou. E di l konsa, e konpayi anlè a ki 30 000 dola ameriken m fenk sot ba ou a, monchè. Enjoy ou avè l, monchè. Oh. Ebyen, Fantom. Ebyen, ok. Nou gade, nou gon bagay n ap jere la, n ap pale aprè, n ap pale aprè. Wè e nou kap fè stil sou Fantom. Wè e granmoun nou ye. Kilè n ap fè m wè Fantom? Di m kilè n ap fè m wè. Oh, ado, twò prese ou fò bay depozit avan wi. Lè fini ou poko menm avè l pou fò wè. A vle di fò bay depozit la vle di 3 ti. Pandan n ap pale men Fantom. Nan ki la nèg yo poze? Sa fè la. Poze atis la. M ka ede w sa m ka ba l atis la. Tapajè a. Sa pa menm ba l Wi. Kòman w ye la? Kòman w ye la? E m te byen bezwen wè w kounye a de nèg sa yo di m konsa, e yo menm ki manadjè w. Talè, E yo menm ki achte machin pou ou, e yo mizik pou ou. De nèg sa yo ye. Mwen menm? Wi, e yo menm ki ekri mizik pou ou, yo se manadjè w. Men se mwen menm wi. Kiyès nou ye menm? Fanatik ou.